Blondine Ferdinand ap ka kenbe gwouv medam sa yo? Hein? Paske jan m ap gade medam yo la, medam yo di Blondine met granmoun sou li wi. Bon, se atis avèk fanatik ki pral trip. Nou pral enjoy. Bon, èske m te ka fè konparezon tou pou m rele kèk timoun ki gen yon 6 an la pou vin montre jan King de King nan konn ap. Te ka vin kale Blonde tou. Antouka, nou nan wout pou n monte anlè a. Fanatik, fanatik, rapwoche nou. Ok, nou an dirèk, nou an dirèk depi ayewopò an la, yon fason ankò pou n kapab al resevwa Blondine Ferdinand. Dionel Dormilus, n ap pran yon ti poz tou piti, epi n ap tounen. N ap pran yon ti poz tou piti, medam, mesye. E Fred Fradin, met granmoun sou Fred Fradin. Antouka, nou an dirèk nan èpòt lan la, yon fason nou vin resevwa Blondine Ferdinand. E deja, dans un premier temps, te genyen la e Kenny Haiti, ok, Vanessa? Nòmalman, e fò n di w byen ke s on lòt bagay jodi an, s on lòt pwogram, yon lòt bagay ki pral fèt, ok? Antouka, Vanessa, kòman w wè pwogram sa jodi a la? Pa Chili pral souke wi? M gon pwoblèm, lè w ap di Blonde, ou pa dwe di Blondie tou kou. Fò w ka di Queen nan ki ateri, paske Blondie s on Queen li ye. E ou wè ke yo resevwa l antanke yon Queen, sa vle di fòk ou mete sa devan l ki se yon Queen. Ok, medam mesye, Vanessa bay pawòl lan, n ap tann la, n ap tann la pou Blondine kapab soti la. Men nou pral montre w nòmalman machin ke Blondine pral ale ladann nan la. Nou pral montre w machin ke Blondine pral ale ladann nan. Ok, la se yon gran mesye. Brother, sa k ap fèt? Ou vin resevwa Blondine wi la. Sa k ap fèt? N anfòm, n anfòm, Saj man, Joël lan, m pa bezwen di w li deja, nou vin resevwa Queen nan, Blondedy Ferdinand. But se Mike Starboy, e ti manyen pa deranje, se yon vizaj ke tout moun abitye wè deja. N ap tann nou pita Teatro Cariola pou n al fè l menn. Yo konnen bro. Antouka, deja Blondine ap rive, Blondine ap rive, medam mesye. Fred Fradin, Blondine ap rive lòt bò an la pou n kapab nòmalman e pale avèk Blondine Ferdinand, medam mesye. E jan m di nou an, jodi a se yon sèl randevou li ye nan Teatro Cariola, e San Diego, nimewo 246, se yon lòt bagay, ok. Degaje nou, met granmoun sou nou, yon fason pou n kapab al danse, fete. Medam yo, m konnen nou konn danse anpil, n ap rive atè, sot anlè rive atè, degaje nou met granmoun sou nou. Vanessa, medam yo, medam Chili yo gon gouyad nan dèyè yo, sa vle di, e fò ke nou kapab vire kamera sou Queen nan, paske Ok, deja Queen nan ap antre la, Queen nan ap antre la, Queen nan ap antre la. Antouka, pa bliye, nou di w sa deja, e s on bèl bagay k ap fèt, s on bèl bagay k ap fèt jodi a la, 31 desanm, le dernier jour de l'année, medam, mesye, Best Magic Production, chose promise, chose due, e m panse ke Chili dwe apresye sa trè fò, paske Best Magic Production toujou fè bagay yo yon lòt jan, Best Magic Production toujou ateri byen nan tout sa l ap fè. PDG Johnson li di nou randevou a s on lòt kote l ye pita. Best Magic Production di nou s on sèl kote l ye pita. Ann di nan Teatro Cariola. Ok, w ap tande medam yo la, e medam yo k ap pale la, Blondine la. Mwen resevwa Queen, limouzin li ye tonton, pa gen lòt atè a se Blondedy. Ok, e ban m di nou medam mesye, aktyèlman la, Blondine deja rive trè pre la. E nou pral la, nou avè PDG an la, ki se Best Magic Production. Epi Blondine Ferdinand, fè djòlè ak sa w genyen, ok? Met granmoun sou ou. Antouka, Blondine, PDG, ban m di w, ou vle pale anvan wi la. M konnen sa s on reson e avan atis la pale. Kòm s on fi n ap ba. Pase fi yo gen premye plas yo, ok? Les femmes d'abord. Blondine, vous le savez très bien, ok. Radio Alen se te an dirèk, mwen menm se Mèt America, PDG sa se PDG ki fè pi bon bagay atè a la anndan Chili. Pa gen jwèt nan sa Blondine. Lè w pale de Best Magic Production, ou wè s on bèl pwodiksyon. Moun lou, limouzin li ye tonton epi PDG serye. Antouka, fè djòlè ak sa w genyen. Blondine bonjou, kòman nou ye? Trè byen, nou trè byen. M ap salye tout moun nan lakou Chili. S on plezi pou m la. Akèy lan vrèman chalereuse. Gade, m pa gen bouch pou m pale, anfen. Ok, Blondine, etan done ke jodi a se 31 desanm, kòman pakou a te ye anndan avyon an nòmalman? Bon, m dòmi wi, m pran konprime, m dòmi epi m leve jis vè 7 è di maten. So, pakou lan te long men kanmenm nou la, se sa ki satisfaksyon an. Ok, PDG ap di yon dènye mo Blondine pou n ale pou n al kontinye pale, paske w konnen fò n pwoteje w, se yon bèl moun ou ye, moun lou, anpil moun ap tann ou pita, PDG ann pale non, di mo pa w avan n al a Blondine, moun lou. Ou konnen nou pa ka rete, sèl sa ke nou gen pou n di, nou vle di popilasyon moun, tout moun Chili, ke pwodiksyon pa fake, lè nou di n ap fè l e nou kapab fè l. E sèl sa m kapab di, tout moun fè deplasman aswè a. Nou fè bagay. E 15 000 pèsòn. Chili, mobilize, n ap tann tout moun aswè a. Ok, Blondine deja Chili, medam, mesye, nou pral kapab genyen la pou n kapab mete Blondine Ferdinand nan machin. E dans un premier temps, nou te resevwa Kenny, ok, Kenny Haiti deja Chili tou. De moun ki te pwomèt nou e ke y ap la epi Best Magic Production te di l ap ban nou an. Nòmalman, medam, mesye, yo deja la Chili. Blondine Ferdinand deja Chili, ok. E fè djòlè ak sa w genyen, tonton. Ok. Fè djòlè ak sa w genyen. Antouka, antouka, Blondine deja antre nan machin nan la, yon fason pou n kapab pale ansanm avèk Blondine. Antouka, pa bliye, moun k ap pale an se Mèt America. Epi Radyo Ale Center, se bèl radyo, pa bliye. Epi Best Magic Production, meyè pwodiksyon ki genyen atè an la, anndan peyi Chili. Ok? Antouka, antouka, medam, mesye, pa bliye, randevou a tou jis avan ke pwogram nan kòmanse. Nou pral kapab genyen pou n ale devan otèl la, pou m pa di nan otèl ke nòmalman Blondine pral desann nan. Ok, se yon bèl otèl. Nou pral kapab genyen pou n genyen plis detay de otèl lan, e jis yon fason pou n al resevwa Blondine. N ap pran yon ti poz, medam, mesye, epi n ap tounen yon fason pou n fè les suites nécessaires avèk Blondine, men jis avan, e m ap di n byen ke pri an se 15 000 pesos au plus tard à 9 heures dans l'espace de Teatro Cariola nan peyi Chili, nimewo 246. Antouka, tout moun, yonn pale lòt, di yo ke Best Magic Production gen kontwòl sa atè an. Chose promise, chose due. Mèt America e nan bon sa nou kanpe. Nan bon bò nou kanpe, bò Best Magic Production nan. Antouka, met granmoun sou nou, epi pou n ale, pou n al kapab pale ansanm avèk Blondine Ferdinand. Ok? N ap pran ti poz, n ap tounen. PDG Zonel, n ap pran ti poz, n ap tounen. Ok, deja la, e nou nan wout pou nou ale nòmalman nan espas ki rezève kote ke Blondine Ferdinand Vanessa, nou pral kapab gen pou nou pale avè l jis avan ke nòmalman pwogram nan kòmanse pli ta, men li pral gon ti kout pale nòmalman a Blondine, yon fason pou l kapab motive moun yo, paske gen moun ki di Blondine nòmalman pa t ap la. Antouka, Blondine la, e Vanessa, ou konn sa? Ya, Blondine la an chè e an os, e m panse ke tout moun ki anba live la kapab konstate sa. Paske Best Magic Production fè yon bagay ki serye, pa gen manti nan sa. Tout sa k te pwomèt yo, yo deja fèt. So, li rete avèk nou menm ki pou achte kat yo, epi pou nou al enjoy pita. Ok. Antouka, tout bagay respekte, pa gen jwèt nan sa. Tout bagay ke nòmalman yo te di ke y ap fè nòmalman, tout bagay respekte, medam, mesye, jis yon fason pou pwogram sa kapab byen pase. Best Magic Production, e nou l ye tonton. M pap ba w manti, si w wè Popo kanpe nan bò sa, si w wè Mèt America nan bò sa, si w wè Dienel dòmi lis. Bon, yo. Depi bon. Mesye sa, bon, men mesye sa, bon, ban m montre nou mesye sa. Depi w wè Mèt Beton pi rèd. Pandan sa fini, nou tou panse pou lòt ankò. Bon, bon lòt gran mesye ankò la. Avan n ale, avan n monte asansè a, e Fekensy, pede jwe fò w pa rèd tèt ou frè m, ou pap sere tèt ou la non. Ay fò moun yo wè bagay serye k ap fèt. Ou konprann? Best Magic Production gon bon bòl kanpe ladan l, se bò nou an. Ou konprann? Pa gen jwèt nan sa. Antouka, pa gen jwèt. Aya, aya. Antouka, medam, mesye, randevou an, pa bliye m di nou sa, nan yon ti tan ankò n ap live avèk Blondine pou l kapab pale, pou l di sa l gen nan djakout pou piblik lan. Antouka, bonswa tout moun, n ap pran yon ti poz, Vanessa. E n ap tounen tousuit aprè. Ok, mèsi. Radio Alliance Inter, nou se referans la. Une équipe s'engage au sein d'une station de radio, Radio Alliance Inter. Radio Alliance Inter. Une programmation super à votre goût. Des informations bien traitées sur le plateau. Les hits, les tubes les plus en vogue, les meilleurs DJ. Nous sommes Radio Alliance Inter, la radio du monde. Depuis le 22 septembre 2018, Radio Alliance Inter s'impose en matière de radiodiffusion au Chili. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. Depuis lors, l'équipe travaille sans relâche pour vous apporter un produit consommable, une sonorisation parfaite, des émissions tout à fait super. Radio Alliance Inter. Nous sommes la radio du monde. Radio Alliance Inter, nou se referans la. Radio Alliance Inter, nou se referans la. Radio Alliance Inter, nou se referans la. Radio Alliance Inter, nou se referans la.